Jodi a, se pou l klè, e nou gon konsèy dè minis mèkredi PM, minis finans lan la, nan menm rankont sa m mande prese prese ki pou fèt avèk Bank Santral la, se pou pwoblèm sa tou poze, pou gon dekrè ki pran, pou ke moun respekte gap nan zafè chanje dola anndan peyi a. Li pa posib. Sa vle di, poukisa se mwen kòm prezidan, se mwen ki oblije rive ap fouye bouch nan sa? Fè respè nou, chak moun. Nou pa kab rete pou nou konprann kòmsi bagay la se sou yon bekàn de gidon ki lage. Non. Non. Ou nan yon peyi w ap travay, fò w konnen ke gon nivo benefis pou fè. Se pa nan sèl dil pou rich. Fò w mete yon nonb dane pou travay pou rive fè lajan w ap fè a. E m kwè ke sa klè pou tout moun. M pa vin pale a ledmi m la, m vin pale a zanmi. Tout moun se moun mwen. Paske m se prezidan tout Ayisyen. Ke w rich, ke w nwa. Ke w sot andeyò, ke w sot lavil, m se prezidan nou tout. Men jodi a, mesye dam, m mande nou fon frennen. E PM m di w sa. Desizyon k pou pran, e lè desizyon yo pran, on moun ki pa vle respekte yo, prizon fèt pou tout moun. Li fèt pou tout koulè. Tout moun respekte desizyon ke Leta gen pou l pran pou ke pèp sa a, pou l rale on van.